Men y achte yon lojisyèl nan men Izrayèl, kote lojisyèl la rele, e li menm sa l fè, paske nòmalman lè w monte sou rezo sosyo, se ou ki deside bay enfòmasyon de tèt ou, vann enfòmasyon sou tèt ou. Men lè w t ap itilize WhatsApp, ou t ap itilize Messenger, eksetera, dans le temps BBM, se te de mesaj kode ke moun yo te konn itilize. Sètadi, lè w ekri yon mesaj, anvan mesaj la vin jwenn ou, yo kode l, epi l vin jwenn ou, l dekode w, li l. Se te konsa. Donk, pa t gen mwayen pou te fè sa. Donk, vwala, nèg yo kreye yon lojisyèl ke Ameriken achte, ki pèmèt kounye a, menm si mesaj la kode, li dekode l, li li mesaj la, oubyen l pran l nan wout. Donk, se sa, se grafit la. Lojisyèl la rele grafit. Donk, se yon lojisyèl, se yon bagay, poutèt sa mwen di, fò n fè trè atansyon, sitou pou moun Biden yo. Paske pou moun Biden yo, Etazini pral vle fè yon resansman pou l konnen ki moun ki vin nan Biden, ki pa vin nan Biden. Sa vle di se pa lakay moun yo li pral antre, l vyole entimite yo, epi l pran moun nan, epi l di, m ap voye w nan peyi w. Sa vle di y ap gentan wè tout moun ki vin. Yo pral gade konvèsasyon w espiyone moun yo. Egzakteman. Yo pral gade konvèsasyon ke w te genyen avèk moun lakay ou, eksetera. Epi yo pral espiyone yo pou yo ka konnen èske se moun Biden, èske se moun pou yo depòte, èske bon. Oh, donk se konsa yo pral ka fè depòtasyon an la? Wi, m di sa nan atik la tou. Donk yo pral itilize l nan kesyon imigrasyon. Donk fò n fè trè atansyon pou n veye kote n ap met pye n nan lojisyèl sa. Se poutèt sa m te di bon, fò m ekri yon ti atik pou m eksplike sa lojisyèl la ye. Se pa pè m ap fè moun Biden yo pè, men se yon fason pou n kouri mete devwa nou pwòp pou n pa viktim de bagay sa. Ok. Kay sa poko bon lakay pou n tounen. Non, ba yo pa bon menm. Ba yo pa bon menm, sa poko bon. Yeah, sa vle di jan w pale an kounya la, e Etazini pral gen kontwòl tout sa n ap di, tout sa n ap voye. Yo te toujou gen kontwòl sa n ap di wi, men li pa t janm, li pa t pèseptib. Men kounya la, di kounya w achte yon lojisyèl ki rele Graphite ki pral fè sa, e dayè nou te fè WhatsApp konfyans. Kiyès la k pa fè WhatsApp konfyans? Nou konnen lè n ap fè pale. Dayè mwen prefere fè yon apèl WhatsApp olye m fè yon apèl sou apèl nòmal. Apèl dirèk, yeah. Donk kounya la ou pa ka fè WhatsApp konfyans ankò. WhatsApp la pi mal ke apèl dirèk la. Men kounya, talè Joana, kounya e moun k ap pataje foto e avèk swa konjwen yo, swa yon bon zanmi pa WhatsApp. Tout bagay sa yo, yo gen aksè avè yo. Yo gen aksè avèk yo tout? Tout nèt. Men kounya la, sa m ta renmen konnen, e mezanmi, nou konn kantite moun ki gen nan mond lan k ap itilize WhatsApp. Donk, la kounya la, moun ke y ap vrèman bezwen an,